verifye. M wè l ap dòmi. M pral byen pase la. M pral byen pase. Jodi a, jodi a 7. Yè l touche, li pa ban m kòb. E jodi a, m te gen randevou ansanm avèk Jolèm. M pral byen pase la. Bon, m eseye rele l pou m wè si m ap jwenn li. Apa l pa pran telefòn nan? Oh, apa m rele l yo pa. Alo? Alo cheri, kòman ou ye? Anfòm? Bebe! Waw, m anfòm cheri, e ou menm? Ah, m Mawozo ap dòmi, m sot verifye, pase men nan zye l, manyen pwòch li. Ou konn gason, depi w pase men nan pwòch yo, wè yo pa pran tan, konnen l lwen nan dòmi cheri. Ou konnen nou gon randevou. Ou pral byen pase la cheri. Ah. N ap kraze ti tèt kay la cheri. M ap tann ou kounyela. Wi, mwen deja rive lakay ou a wi, m devan lakay ou a la wi. Dakò, dakò dadi cheri. Waw, m ap tann. Pral byen pase. Di m non, kòm ou te di m mawozo a ap dòmi, di m non, kòman sa ye, l toujou ap dòmi? Ebyen dakò, m deyò a la wi. Wi, m devan lakay ou a. Ebyen oke bebe, pa gen pwoblèm. Vin ouvè mwen cheri. Ebyen dakò. Cheri, m te tèlman anvi wè w. Bebe. Nou pral kraze. Non, n ap kraze ti tèt kay la. Ou konn mawozo a pa la, l ap bwè. Li chita l ap bwè. M gade avan pou m rele w. Kay pou m peye, m bezwen lajan. Jodi a 7 ou 8, li pa ban m lajan san m rele w. Kraze la. Cheri, chita. Mawozo ap dòmi. L ap dòmi. Ah, li sot travay ta? Non, li sot travay ta, ou konnen li sot travay. Li pase ka. M pa ka di w ki kote l pase. Men li konnen ti pye m on ti jan lejè. Pa pale non. Ti pye on ti jan lejè. Bezwen ti bredjenn, ti cheve ki pou ban m love. Ou konprann? Ah, nou pral, ah, nou pral kraze lè a la. Mawozo a. Ah, mawozo misye. Li pa ka reponn a tout bezwen m vre. Li pa kapab. Fò m jwenn on ti blòdè dèyè, ti blòdè cheve m renmen penyen, pou m penyen ti tèt li. A, ou konn bagay yo cheri, m ap jere tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm cheri. Ou konn sa. Pa gen pwoblèm. Ok. Bèdè fèt la cheri. Nou pral kraze kay la cheri. Nou pral kraze kay la. Mawozo ap pran kou jodi a. Non, l ap pran kou. N ap senyen l la. N ap fè l fè san cheri. M t anvi w. Non, m te anvi w anpil. M pa t janm ka jwenn okazyon non cheri. Si kounya si l pa t ap dòmi la, èske l t ap janm ka rive la menm? Non, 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 non. Wè! Si m te jwenn yon ti bagay pou m ba li, m pi andòmi l lè nou gen ti randevou. Sa w wè? Wi cheri, ou renmen m. Nou pral byen defè l la. Nou pral byen fè l cheri. Nou pral byen pase. Waw, enben ok. Nou pral byen pase. M t anvi wè w bee. Mwen osi cheri, m pa ka tann. Kilè. M pa t ka tann non. Ayayay. M santi kè m bat fò. Mwen menm osi cheri. Mwen sou kè m cheri. Se mwen, se nèg, Nan tout nèg mwen yo m pase a, se ou menm ki fè kè m bat pi fò. Mwen osi bebe. Waw. Ou konnen m renmen w cheri. Ok bebe. Se madanm mwen renmen vre men. Kouche dwat la bebe. Ay bebe. Mwen byen defe la. M pa t ka tann jou sa non cheri. Ni mwen menm tou cheri, m te sonje w anpil. M te sonje w. Kounye la, m pa wè kòman pou m ta fè paske m vle penyen tèt ou cheri. E vre bebe. M vle trese cheve yo pou ou cheri. Sa n ta fè, n ap pran tan. Nou bal mawozo ou konpri menm andòmi. Sa va lè n fini. Sa vre. Wi. Nou bal mawozo, nou bay mawozo yon ti konprime. N ap andòmi mawozo a. Jou m ap ba l konprime a, m p ap ba l manje. Pou l ka tonbe feblès, pou l ka andòmi. Anpitou, madanm ou pral byen penyen tèt ou cheri. Waw. M anvi wè w cheri, ou te sou kè m anpil. Ou te sou kè m cheri. M ap vin nan wout la la lè m pase pou m rive la. Waw, w ap mande kilè pou w vin jwenn fanm nan. Oh cheri. Ou fè m santi m nan po m, ou fè m santi m fanm. Waw. M pa jwenn love sa yo nan men mawozo a. Ou konnen fò m fè kè w kontan bebe. Waw, mèsi be. Konn bagay yo. Dakò cheri. M pral pède fè la. Ah, m pral byen pase. M vini, m vini, m vini. Konbyen ke ou ka pran? Ah. Depi m fin pran premye, on premye, on dezyèm. M ap pran ti ma. Bon, m ti ma. Waw! Vit. Kòman w ap ban mwen l? Oh! Cheri, cheri, jan nou ye a prale. Oh! Oh, bebe. Oh! Ay! Papi! Ay! Se nan bagay sa li ye. Ok, jodi a sitirans la koupe. Cheri! Cheri! Kite yo ala wi. Genlè se li menm. Mezanmi Bondye. Se kiyès? M tande l pran m jodi a. Bondye. Ouvri pòt la non. Talè non cheri. Sa w konprann de sa nan ye pou pa ouvri pòt la pou mwen? Talè baby, m okipe. Kòman w okipe a? Oh. Ki pantalon sa k atè a? M pa konnen non. Kòman w pa konnen? M pa konnen. M pa ka konprann. Pantalon gason. M pa konnen non babe, m t ap deboure m pa konnen cheri. Non, pa di m bagay sa. M pa konnen, m t ap retire rad yo anba kabann ranje cheri, m pa konnen. Kòman sa? M pa konnen cheri. E m ta e pantalon sa, hein? Baby cheri, m pa konnen cheri. Kòman? Non. Men mwen gen sant, men sant gason. M t achte l cheri, m t achte l pou ou, sipriz. Sipriz cheri, bon mwen si l ap bon pou ou. Tout bon cheri? Pou ou m t achte l cheri, waw. Ou kontan? E sa m konnen, madanm mwen renmen m. Madanm ou ap fè w sipriz. Ou pa renmen koulè a? Oh! Depi madanm mwen chwazi m pa. Oh, bizou cheri. M bezwen mayo blan, kounye la pou m achte l, pou m mete l avè l. E pa vre? Men ki lè w ap fè l la ban mwen? Ban mwen. Ah, demen si Bondye vle lè m pase sot travay, m ap pase nan mall la tcheke cheri. Mwen renmen w cheri, mwen renmen w plis ke avan. Wow, dakò cheri. Oh, mwen m fè w te la gwòs kabann nan. Cheri. Mèsi baby. Je t'aime chérie. Ou konnen m pral soti, m pa prete non. Dakò chéri. M pa prete. Je t'aime aussi baby. Dakò manmi. Dakò. Ok chérie, m ap vini nan manmi. Bye bye. M ap vini. Ou konnen m renmen w. Dakò chéri. Yeah, ok chérie. M achte pantalon bay mawozo, li pap bay lajan, m ap achte pantalon. M gen ti blòdè m pou m karese, ti blòdè m pou m byen pase yon mawozo tankou m pral achte pantalon ba li. Tchao. bwat a wòm pou mwen. Tout bagay, w ap pran ti bon. Ah, ou konnen. Oblije. Wozo. Ah, ou konnen. Nèg oblije fè w dousman, paske pafwa ou rete twò poze menm. Men sa w twò tris konsa menm? M pa konprann ou menm depi lè m pa damou w poze menm. Non, paske ou konnen gen de pafwa e konsa m ye. Yo baz, mwen kè m tèlman kontan la menn. Sa w byen pase la men, pandan w ap di w sa m manke cho tou papa. Di m esplike m non, ban m ti kal non. Monchè men nou kwè ka yon fanm m ale baz. Nou fin distrè nou byen pase baz epi aprè menn se gade m gade mari manzè bare m lakay la menn se kouri m kouri menm menm pantalon m ret andan menn yon pantalon wouj grena m te gen sou mwen menn pantalon ret andan a boksè m kouri yon zanmi k fè m kado sa wi menn. Kòman w al lakay fanm nan? Woy m al lakay li menn. Ou pa pè? Ah monchè m pran chans mwen. Ah mwen m pap fè bagay sa monchè m pa kache di w m pap fè bagay sa menm. Manke m wi baz. Paske ou wè bagay sa al lakay fanm. Bagay sa gen lanmò ladann. Ok. Bagay sa gen lanmò tande menm. Pa pran chans. Ok. Pa menm ou fè sa yon premyè fwa, pa pran chans pou fèl yon dezyèm fwa paske bagay sa gen lanmò ladann. Tande baz. Paske bagay sa monchè humm. M pa renmen sa menm non baz. M pa renmen bagay sa menm non bòs. M pap baw manti baz, m manke mouri. Lèm di w manke mouri, gade, gade. Misye frape pòt la. Men, manzè di m konsa, misye la lap dòmi. Gade misye deyò lap dòmi dòmi men pou mwen menm m pa kyè pou mwen m panse map antre map sòti ebyen gade m gade map arive m rive andan frèm misye frape pòt byen fache misye frape pòt byen fache menn epi se gade m gade mwen misye antre andan baz adje. E ou menm kisa w fè menm? Kouri monchè! Ou kouri? Wi bon monchè patnèm si se pa Bondye t sove m. Se jezi paske adje m renmn lanmò men manzè aksyonèz tou menn li rantre andan li nik ouvè pòt la pou misye epi li tou fèm pase dèyèl fèm sòti m ale menn e sak sovem wi baz. Monchè map baw konsèy kòm e baz mwen ye e nap toujou baz ok lèw gen kondisyon ansanm avèk fanm nan pa al lakay fanm nan ok rele fanm nan nan telefòn fèl al jwenn ou lakay ou paske bagay sa gen mouri ladann. Wi bagay la gen lanmò ladann Se baz nou ye, m pap janm dakò ni pou epeng ta pike w. Bagay la gen lanmò. Ni pou très cheve w ta rache. Wi. Paske baz mwen ye, nèg lakay mwen ye, m pap janm dakò pou okenn bagay ta rive w. Ok baz. Depi w gen kondisyon avè fanm nan, fè fanm nan al jwenn ou lakay ou piga w janm al lakay paske bagay sa gen lanmò ladann tande baz. Ok baz, ok. Manzè son pye lejè li ye tou baz, son pye lejè. Manzè son pye lejè li ye tou baz, son pye lejè manzè e l gen labitye fè sa deja paske pou mwen l te ka fè aksyon sa pou l mete m deyò, mwen Bondye sove m oh! Se pa Bondye ki sove m se Jezi ki sove m. Fanm Manke m wi baz. Banm diw koze, ou wè fanm pye lejè, on aktèz yo ye tou. Yo fò. Fanm pye lejè? Wi yo fò. Hey bon, se konnen w pa konnen baz. Fanm pye lejè w wè la a, anbyen konsa tou fanm pye lejè a ka koz on nèg mouri tou wi baz. Wi pa manti. E lè w tande fanm nan pye lejè e pa on sèl nèg li gen. Ok. Ou wè pandan w wè l fè w al lakay li la a, e pa sèl ou menm li konn fè ale, li konn fè lòt nèg ale tou wi. Wi, m santi sa. Paske fanm pye lejè konsa yo ye. Wi. Paske e pran yo vin pran. Wi, wi baz, m kontan baz, paske w banm bon konsèy, jan w pale avèm m konprann baz, aprè jodi a m pap kite sa rive m ankò menm. Mwen mwen konsa m ye baz, mwen m toujou pote bon konsèy pou kèlkeswa yon jèn ki menm jan avèm, m toujou pote bèl konsèy pou nou, pa kwè se yon jèn parèy mwen m pap dakò pou yon erè ta pase l e mwen menm tou m pap janm dakò pou yon bagay mal ta pase l, tankou yon jèn parèy mwen m toujou pote bèl konsèy pou li, m toujou konseye l, sa vle di gon seri de bagay pou l pa sipoze fè, ou konprann? Ok ok. Sa vle di bagay sa yo gen lan, gen mouri lan yo, gen mouri lan yo. Wi vwala, vwala. A men, baz mwen ou konnen m pap ka rete twòp paske lè konsa madanm m ap tann mwen. Ou konnen m gen fwaye pa m tou, nèg yo ti pa chat yo ap fè w konn bay. A men, pa gen pwoblèm. Sa vle di baz, n ap ale, tande. Ok, dakò, dakò. Monchè m kontan wè w baz. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben ok kolòn, mèsi pou konsèy yo, tande. Mèsi anpil pou vizit la tou. Dakò baz, m ale. Ok, dakò, pa gen pwoblèm non. Wè mesye, m wè solèy pral kouche la, genlè m pap ka rete ankò non paske men li gentan fè 9 è 22, e demen si Dye vle m pral travay, genlè m ap toujou ale kounya, m pa ka rete ankò fò m ale. M pral lakay mwen. Kisa m ta fè la mesye? M ta eseye voye yon mesaj bay youn. Paske m gen kò m prèske nan mwa la depi m nan maryaj, m gen eksplwatasyon pa rive nan men m. Paske moun sa yo depi wè m pa tande yo, m pa santi m satisfè. Sa te konnen Chal Junior. chita, mesye. Ah, m chita la wi, bòs, ou konnen. Sa w gen nèg dous? Ah, nèg la, nèg poze, frè. Ba, ou patnè m, sa k regle m ka fon chita, men. Oh, ou ka chita, monchè, vre baz mwen, monchè. Sa se sa m konnen, men, sa k fèt, sa k fèt. Ah, nèg la, nèg poze, ou konnen, aprè sa yo menm. Ou konnen, m poze, men. Kòman moun yo ye, kòman ou pran nouvèl moun Ayiti menm? Moun yo la, yo anfòm, menm bon. Ah, yo pa twò pi mal, non, gras Bondye. Non, nèg ap byen viv, men madanm mwen pa bon. W ap byen viv? Sa fè m plezi wi, men. Depi m tande w nèg gen madanm ou w ap byen viv, sa fè m plezi anpil. Men, talè a la, m sot lakay la la, men. Men, m achte pantalon. Oh, oh! Pa di m non. Pantalon, bèl pantalon, baz. Oh, oh! Tout bon? Wi. Pa ban m manti non. Poukisa m ba w manti a menm? Baz sekrè lakay Non, paske nèg yo gon mòd, menm lè fanm nan pa achte pou yo, toujou ap fè lwanj pou fanm nan, di ke nèg ya fanm nan achte pou yo, epi e pa vre. Non, men pa, monchè, bagay sa pa gen, pa. M achte yon pantalon jòn abriko mwen menm. Se baz mwen, depi w di m kwè nan sa. Wi, yon pantalon jòn abriko menm. Jòn abriko? Wi. Oh, oh. Kòman pantalon jòn abriko a? Ban m di monchè. Bèl pantalon menm. Sa vle di tout pa nan tout pantalon ki genyen se sa dirèk ki chwazi l achte pou w, jòn abriko a? Jòn abriko, li wè li ka bon pou mwen menm. Oh, jòn abriko baz. Pa serye menm. Ha, monchè, si se jòn abriko, m pa kache pale w. Ou pran kou wi. Oh, kòman m pran kou a? Ki tenten sa w ap di la menm? Kòman m pran kou a? Pantalon jòn abriko epi ou pa pran kou? M pantalon jòn abriko, m di w, yon pantalon m di w l achte mwen. Genlè w pa konprann lè m di w pran kou a. Kòman m pran kou a? Ki kou sa menm? Li pa frape kou menm. Ah, se menm li pou frape kou sou ou pou te santi w pran kou? Wi, e sa m panse. Lè m di w pran kou a, ou pa konn ki kote w pran kou? Non, m pa konn. E lè w pran kou a la wi y ap ba w kou la, se la y ap ba w kou tande bòs. Ou pa t konn sa? Ou sezi? Ou sezi? Pran pòz ou sezi. W ap pran kou ou pa konn w ap pran kou. W ap pran lòl. Pantalon jòn abriko wi. Kòman m pran kou a menm? Depi yon fanm achte pantalon sa pou ou, se kou w ap pran wi. Ou pa ka konprann. Men, M pran kou? Ouvè tèt ou tande bòs. E wi men. Paske w ap pran kou menm. Ebyen ok, ok, m p ap rete menm. Ou prale? M prale. Si w prale, pa gen pwoblèm. Genlè sa rete w mal wi. An, bon m di w ap pran kou, genlè sa pa rete w byen non. Genlè kè w blese. Non, m pa pran, m pa pran baz. Gèt mesye, nèg la al kouche madanm nèg la, nèg la kouri, li kite pantalon l, fanm nan di konsa entèl bon pantalon m achte pou nèg mwen. Kounye a misye menm pran e vre, li pran se vre fè kè l kontan. Mesye, gason ayisyen ap pase mizè vre mesye. Gason ayisyen ap pase mizè mesye anba fanm yo, fanm yo ap bay nèg yo zoklo e nèg yo pa ka kenbe. Mesye, sa fè m mal anpil wi lè m wè yon jèn parèy mwen ap pase mizè konsa anba yon jèn fanm. Nèg yo renmen fanm twòp, yo renmen fanm twòp. E sa k pou rive yo. E sa k ap rive yo. Mwen menm papa sa poko, m pa di sa p ap rive m non, men l p ap rive m kounya menm paske mwen m poko gen. Mwen m poze m deyò a toujou papa.